Waw! Gade yon vye mesye sa ap fè isi. Nan yon vi mesye pa gen anyen ditou pou manje. Peyi a fin kraze nèt nan men nou, tout bagay fin ale nèt. Se pa ti mizik sa a m ap pran la. Mwen ata konsa mwen m te fini. Paske mwen menm pa jwenn anyen ditou, ditou, ditou pou m manje. E m dwe dènye kras boutik ki genyen. Kounye a m pa gen okenn kote m al achte kredi. Touleka se pa ti mizik sa yo, bon, y ap pase mizik Nowèl sa yo. Mwen anfòm cheri. Bon m konnen w soti, kote w pral la? Mwen al fè yon ti flannen la, m fin la twòp. Mwen menm son bagay m pral pran anba la. M tèlman prese m pap ka fin pale non cheri. E pa gen pwoblèm madanm, n ap wè ankò. E n a yon lòt lè. Dakò bebe. Oh, pa nèg sa dwe ban m non, m pral mouri nan kòlè m la jodi a. Lajan m vin dèyè nan men w la, moun gen dwa pete mizik, e fè mizik ou an. Lajan manman m nan m vin dèyè nan men w la. Swa m mouri nan kòlè jodi a oubyen m fè lòt la avè w. Ki pwoblèm ou? Ki pwoblèm mwen? Vòlè, asasen. Oh, ou fin vòlè, ou fin, ou manje lajan manman w ou pa ba li l, w ap bay lajan. Ki lajan manman w? Ki lajan manman w? Oh, mwen ki lajan manman m? Madam, fò ti bak, fò ti bak, fò ti bak. M ap mouri nan lestomak ou jodi a. W ap mouri nan lestomak mwen? W ap kale m lajan jodi a. M wè nou gen yon frekan nan zòn sa a, n ap vann moun. Mwen menm, m ap achte l nan men nou kredi menm si m pa gen lajan. Enben ou deja pase. E sa w ap mache achte depi se bagay moun nan peyi a nèt kredi w pa peye l la? Epi lajan manman m nan w ap peye li cheri. Ey poze w madam. Se nou se nou k konn vòlò, mwen m pa konn vòlò, m ka dwe w moun men m pa konn vòlò. Vòlò e pou vòlè make nan figi w wè jan w je vòlè, vòlò e. Ak kiyès w ap vin ranse konsa la madam? Ak kò m ap ranse e vòlò e w ap bay lajan an. Toulèka, m ba w vag tande. Ou ban m vag, m pap deplase la san lajan sa cheri. Ou pap deplase san lajan. E pa touche w vin touche? E pa touche w vin touche? Bon, tann mwen. Tann mwen. Tann mwen. E, e, pa, e, pa wòch, e pa, e pa lajan w te bezwen. Jodi a, m te fè w kite derespektan. M t ap kraze w plat met atè jodi a. Fè nou respekte moun nan zòn sa a. Mezanmi. Wi. Kot mesye a manke touye m mesye. Mwen k di m pral mouri nan kòlèt nonm nan. Nonm nan manke touye m. E pa nèg sa yon vòlè l te ye? Oh! Oh! Men nèg sa yon vòlè l ye wi. Oh! E pa yon gang li te ye? Oh!.